Istwa sa a se istwa yon jèn gason ki t ap viv nan lari apre manman l ak papa l te fin mouri. Ann swiv istwa sa a jiska lafen. Pa dekouraje gade l, paske s on istwa ki vrèman tris. Gade kòman misye voye fatra sou Zo Bruno, li still rete moun li ye a. Yo toujou di w, si w pa ka charite yon pòv, ou pa kraze kwiy li, paske lavi a gen revè. De moun sa yo k ap vin la a, se Romain avèk Rosemila, madanm li. De moun sa yo, yo gen ti mwayen nan men yo, yo ka manje. Ann swiv sa k pral pase. Bon, cheri, gade ti gason chita nan fredi a. Genlè nan mizè. Lè gen ti bagay la, Ou wè? Paske fò, non, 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 fredi a, nou mete de. Ok, ok, pa gen pwoblèm, n ale, n ale, n ale, n ale, frè. Ann gade kòman Romain avèk madanm li pral reyaji lè yo rive sou Zo Bruno. Gade byen. Nou swiv byen. Romain ap retire djakèt ki sou li, li mete l sou Zo Bruno. Waw! Sa vrèman tris. Daprè imilyasyon l pran nan lari a, li jwenn yon moun kanmenm ki ranmase l. Bruno. Yo ranmase l atè a. Kounye a, yo pran wout avè l, y ap mennen l lakay yo. Mezanmi, fè byen tout tan nou kapab tande. Zanmi m, renmen moun ki renmen w, pwoteje moun ki renmen w, viv ak moun ou wè k vle viv avè w. Gad jan Romy ak madanm li ap pran swen Zo Bruno. Yo renmen l, y ap pran swen l, yo vini avè l lakay yo. Waw! Wi mesye, bon, ou konnen vrèman sa te fè m mal, m rankontre w nan lari a, m wè w t ap tranble nan lari a, m pa t ka kite w nan lari a, e m pa t ko fè ti pale ansanm avè w. Se kijan w rele silvouplè? M rele Zo Bruno. Ok, Zo Bruno. Non, bon, mwen rele Romain, e madanm mwen se Rosemila. E, bon, de ki prevyen ke ki pèmèt ke ou menm ou nan lari a, M pa wè w gen anyen sou ou, ni bagay pye, yon vye sandal nan pye w, ou san jakèt, ou pa gen anyen. Kisa k pèmèt sa? Bon, depi lè manman m te fin mouri, bon, kay mwen te ladan l lan, kay manman m te kite pou mwen an, li te vin boule. Bon, lè m te vin rive lakay la, poutèt m te deyò, lè m vin rive, m jwenn kay la boule, tout bagay m te gen boule. Sèl sa yo k sou mwen an ki te rete sou mwen, pa t janm gen anyen ankò. Ok, ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou lakay nou, se lakay ou ye, e w ap la ansanm avèk nou jiska ou jwenn yon kote ou kapab pran alèz ou, w ap manje, w ap bwè, w ap alèz lakay ou. Wi. Ebyen ok. Tankou wè maten an, ou poko pran anyen non. Non. Ou poko manje anyen? Pa gen anyen andedan menm cheri? Gen malta andedan wi. Sèl malta bonè konsa. Èske malta ap rete w byen si w bwè l? Non, li ka fè m mal. Li ka fè w mal, li pa bay, ou bay pen tou? Pen chèch. Pen chèch. Men bay yon malta avèk yon pen, l ap manje l toujou, atake pou manje pou li. Pase non. Fè sa, silvouplè. Eskize m. M mèt pase. Sa vrèman fè m mal. Epi pa mete sa, sak nan pye w la tou. M pa vle w mete sa. Èske. M pa gen lòt. Si m ba w yon tenis, w ap, l ap rete w byen sa? Non. Ki nimewo pye w? Pa gen pwoblèm non, 42. 42, ok. Tann mwen la, m ap pran yon bagay pi pou ou. Moun sa yo genlè bon moun wi, paske yo pran m nan lari a, yo vin avè m lakay yo. Lè m te nan lari a, Gen moun ki pase, yo mal gade m. Gen sa k voye fatra sou mwen. Yo pa t janm byen gade m. Men yo menm kou yo vini, yo pran m, yo vin avè m lakay yo. M p ap janm bliye sa yo fè pou mwen. Sa w genyen? W ap pale pou kont ou. Men y ap ba w bagay pou manje. Pito mete m al travay pou mwen, mwen al manje pou mwen. Enben ok, mete anndan pou li cheri. Apre tout byen Women avèk madanm li te fin fè pou Zobrino, ann gade sa k pral pase apre 1 an. Ou wè lè w ap ede yon moun, ede l ak tout sanfwa w epi ak bon kè. Pa ede yon moun paske wè w gen ou di a w ap bay entèl. Non, ede l ak lafwa paske Bondye va peye w sa demen. Fè byen tout tan w kapab. Sa se Zobrino k ap vini la. Apre 1 an, gad jan misye vin bo ti gason. Li vin bèl. Pandan Zobrino nan lari l ap mache, li rive bò yon baz li chita. L ap chat nan telefòn li. Li gen yon patnè li te wè trè lontan ki vin kwaze l kote l chita a. Misye di, O baz, sa k ap fèt? Nan dat m pa wè w. Ann tande kisa k pral pase lè patnè sa vin jwenn avè Zobrino. Konn bagay yo, kòman yo ye men? Nou la, n ap mèt may men, ou konnen. Se konnen pase. Move san pou papa. Wè. Sa l ye la? Ou pa fè kou rate men. Ah, bon, ou konnen kòman bagay yo ye monchè. Ou konnen sa fè lontan mwen ansanm avèk ou men misye. Pa vini fè anyen ankò men. Sèlman di m kòman w ap jere sa pou mwen. Si mwen pa gen pwoblèm pou mwen. Ou mèt ban m 5000 dola, m ap fè sa pou ou. Ah bon? Mwen pa gen pwoblèm pou mwen. Degaje w, 5000 dola. Ebyen sa w pase m kite matchike, kite matchike, kite m nan machin nan men. Ebyen al tcheke m ap tann ou la men. Pa gen pwoblèm. Ya, m ap tann ou men. Ya. Degaje w. Sè, lè miche di m la ban m 5000, m mande miche 5000 dola pou m touye nèg la pou li, l asepte. Yo Big! Yo! Yo, pa depase non menn. Ah monchè, bon m te di w m ap tann ou menn, ou konnen fò m tann ou la. M pa nou konn gon bagay m pral regle la menn, m ap tann ou menn, m ap tann ou konsa. M pa fin fè travay la menn, ou mèt te tcheke mwen. M ap tcheke w lakay ou menn. M ap tcheke w, m ap rele w epi m ap di w bagay. Ya, m ap tcheke w lakay ou, ok. Epi lè fin bagay, epi tout bagay ap, tout bagay mache epi. Ya pa gen pwoblèm menn. Ou konnen pa gen pwoblèm menn. An nou swiv ansanm byen pou n wè si Zobrino pral tiye Women tout bon. Daprè tout mizè Women te pase ansanm avè l, li ranmase l nan lari, li fè l vin moun li ye jodi a. An nou gade ansanm èske sa pral fèt. Ou menm k ap gade videyo a, pa gade l ou sèl, pataje bay yon zanmi w, yon frè w, yon sè w. Pou l ka gade bèl istwa sa a, paske l gen anpil bèl egzanp ladan l. Ok, se kon. Waw! Kounye a la Zobrino rive lakay Women. An nou gade ansanm èske l ap tiye misye oubyen kisa misye pral fè? Kòman misye pral reyaji pandan l rive lakay Women la? Kòman w ye? Pase non, pase chita chèf. Rete, rete, gade yon nèg m pa wè w menm. Ah, ou konnen. Dèfwa fò w sere men. Sa k regle menm? Ah, ou konnen nou poze men. Ou konnen m renmen w anpil papa. Ah, monchè. Mwen menm tou monchè. Cheri, vide, vide bay chokola ba Zobrino. M pap janm bliye sa w fè pou mwen ak madanm ou. Non, monchè, paske ou konnen fò w fè byen. Fò w toujou fè byen. Ou se yon nèg frè m depi m dòmi fò m wè w papa. Ben, ok, mèsi. Tèlman m sonje w, ba l pen, ba l pen. Manje. Cheri, mwen fouti deplase. Bay li a ka avè Zobrino toujou. Wi, ok, mwen ale kounye a. Ok, dakò, madanm Romain. Ok. E, n ap bwè la. Fè pou bagay pou nou. Ok. Se. Yo, men, sa k ap fèt, men? Men nou koze, papa. Monchè, m pa konnen kòman m te ka remèsye w, men. Wi. Ebyen, Zobrino, sa w panse menm? Tann mwen la. Fò m al wè kisa madanm nan ap mande tan. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Yo, ou mèt bwè, men. Bwè, vide, bwè. M ap bwè, monchè, pa bezwen okipe w. Ban m vide pou ou ankò, men. M ap bwole, men. Mezanmi, me danje a. Kote Romain leve, li rantre andedan kay li, pwazon an nan men Zobrino, nou pral. Kòman Zobrino pral reyaji? Pandansetan, se Romain ki mete l nan nivo l ye a jounen jodi a. Ann swiv kòman sa pral ye. Nan lari a, w rete w pa gen djakèt, kot rad ki sou ou? Ou rete nan lari, kisa w ye? Sa w manje? Gade non. Lè yon moun ban m yon bagay. Lè yon moun ba w yon bagay, madanm ou toujou. Nèg sa m pa ka touye. Yon nèg ki bon pou mwen konsa, yon nèg ki itil mwen konsa, m pa ka touye. Waw sa se yon bèl egzanp pou tout moun kap fè byen zanmi fè byen tout tan w kapab tande paske rekonpans ou nan men Bondye. Paske Romy pa manke anyen poul ta mouri la men misye sonje byen Romain te fèl la li repanti fè byen tande zanmim. M poze m menn, m poze m menn. Konnen m poze m. E kòman fanmi yo ye menm? Monchè tout moun anfòm. Lè w te vini menm oubyen pase w ap pase? Di m non. Monchè, pandan m ap pase la a, m di ban m tou rantre, pase, rantre pase wè w la a, se bon. M pa t menm panse m t ap jwenn ou la menm. Se ta tande monchè! M renmen sa anpil wi nèg. Monchè, e gade m p ap rete non menm. Yeah, anpil love. Yes, pa. Gade, ou se frè m, sè m, zanmi m, papa m, manman m. Monchè, ou konnen, ou se tout sa m posede. Apre manman m fin mouri se ou ki te la e retire m nan lari a. E sa zanmi m, se kay ou. M pap janm bliye sa. Ok patron. Yes. Se yon nèg mesye. Di madanm nan m ale tande. Ok m ap di sa, m ap salye madanm nan pou ou. Yon nèg m si tèlman renmen mesye, misye pase l wè m. Wè lè w ap fè byen menn, e kontinye fè byen. E misye se yon nèg tou m fè l anpil kredi menn, m fè l anpil kredi. Waw kèm kontan la menn kèm pral kontan menn. Se pou m twò pwoblèm patnè chak fwa m panse avèk misye avèk mennaj mwen se mennaj mwen patnè sa banm pwoblèm tout tan mesye m pa se Bruno pa rezoud sa menn m pap santi m pap santi m anpè menn kòm osè Bruno fin rezoud sa pou mwen m pa santi bon m kòmanse santi m soulaje menn. Kounya Zobrino retounen lakay nèg ki te bay pwazon pou bay Romain an. Ann swiv. Kijan sa ap fini? Yo big pan aksyon papa yo anpil love papa bon bagay yo ye man. Tout bagay fèt menn. Kounya de akò mwen m vini la. Ah monchè menn. Epi lè w fin wè fin bwè tande. Yo anpil love papa yo ou jere menn. Ey di m non pou mwen mesye èske w pa misye bagay yo. Miche miche mouri menn miche mouri menn bon m di w gade mwen menm m pa konn rate menn. Konprann yo. Se ba e kòb mwen vin deyè a la menn. Ou pap bwè menn. M pap bwè menn. Fò nou selebre menn, fò nou sere paten. M sot bwè yon bagay la menn, m pap bwè ankò. Ou pap bwè menn. Non menn. Yo, m kontan papa, ou fè m kontan papa. A monchè, yon nèg pa ka ba w pwoblèm konsa pou l ret ap viv menn. Kòman w wè bagay yo menn? M ap jere w menn. Ya. Konbyen kòb ou te di m? A, 5000 dola menn. Lage 5500 dola. Aw. Avè nèg konsa m ka travay monchè. Mwen te pase kote m nan fen semèn nan m ap jere w ankò. Ou fè kè m kontan blòdè. Pa gen pwoblèm non men. Tann mwen kite m rive nan bèy la, m ap fè yon ti pipi nan bèy la. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. 5000 dola. Kite m mete la toujou. M pa menm konn se pa li k ap tere. Vin voye m touye nèg la. Epi m te rete ak sa. Sa vle di m pa ka fout mouri tou. Ap vin di pou m touye nèg la. Nèg, bon moun sa yo pa ka mouri menn. E ou k satan k pou mouri. Yeah. Yo. Yo kontan papa. Ah monchè, bon konnen ba yo kòman ou ye menn. Bon travay papa. Ba yo, ban m sèvis. Di m, di m, èske ou wè misye mouri? Èske misye mouri devan m? Ou pran m pou timoun menn. M pa konn lè moun mouri. Bon, mwen ki Yo, m ta renmen wè lè misye ap mouri devan papa. Chè, yo pase devan mwen menn. Devan ni madanm ni menn. Sa fè m mal pou madanm ni chè menn. Waw, se kè m kontan menn. An menm tan menn m pa santi m fè m santi m ap tèt mwen ap toujou di menn. Waw. Fè m fon ti apye. Yo, an palan de sa menn, yon bagay m t ap sonje di wi menn. Fò w fè pridan nan lari a tande menn. Se pa yon pwoblèm menn. Konn lè w fè yon de bagay sa yo menn, fò w fè pridan nan lari a menn. Ya, non, pa yon pwoblèm, pa yon pwoblèm. M pral santi kòmsi dòmi vle pran m, m santi m gon ti dòmi, m fatige menn. Men kouche kouche w. M travay di m fatige menn. Non, nan pa. Waw gad jan Zobrino touye misye pou Rome akoz Rome te fèl byen zanmim ou menm kap gade video sa aprann fè yon lòt byen tande demen menm moun ou fè byen an li ka sove w fè moun byen tande pa fè neglijans ak pèsòn pa gade lòm sou laparans paske moun ou wè ki pi ba a demen si Dye vle se li kap pi wo. Gade kòman misye ap detire sou kabann nan, pwazon ap manje trip li. Se konsa Women ta pral pase tou. Men, akoz li te konn fè moun byen, Zobrino pwoteje lavi l. Nou aprann fè byen tande. Ou menm k ap gade videyo sa, pa pran l pou ou sèl. Pataje bay yon zanmi w, yon frè w. Pa bliye abòne avèk chanèl la, konsa ou pa va pèdi lòt videyo k ap vini yo. Mèsi pou paske ou te rete gade videyo sa ansanm avè nou.